ti pitit sa, m pa konn si l ap pran fòm mwen, menm lè fòm nan pa pou mwen. Ou pa janm konnen, l gen dwa pran l wi. Oh oh. Fanmi papa l gen bèl fòm, epi mwen menm, bon, m fè kò m. So, fò di moun nan pran kò m gen kounye a, l pa ka al pran kò m te gen avan. M pa konn ti moun ap fè erè sa pou al pran kò m te gen avan. Menm lè kò a pa pou manman w, fòk ou konnen ke manman w peye anpil kòb pou li, se yon bagay ki pou pase al jwenn ou, konprann? Fò w pase pou al jwenn, konprann? Fòk ou konnen manman w peye. Konprann? Manman w peye anpil kòb pou kò a, fòk ou eritye de kò a. Timoun nan sou men l. Kò a sipoze pase de jenerasyon an jenerasyon. Pa gen, bagay yo pa gen jwèt ladan yo. Ou konprann? M pa ka fin peye tout kòb sa pou m fè yon kò epi pou di m pou m fè yon timoun pou l pa eritye de kò a. Ou te di pral met dezyèm sa la. Nan ki kote l ap jwenn twou pou l mete l la? Di ap.